Bonjou, bonswa la sosyete, sa pral depan de lè w ap gade ti videyo sa. Donk, abitid nan DCPJ, nou konn swa fè represyon oubyen fè prevansyon. Pafwa nou konn arete timoun, oubyen gen timoun ki an konfli ak lalwa, nou konn arete yo. Gen nan yo tou ki konn nan sitiyasyon difisil tou, nou konn ba yo de èd. Jounen jodi an la, nou gen yon ka ki ekstrèmeman diferan. Se kisa? Se yon jèn, yon timoun ki gen 16 an, li debake nan DCPJ, BPM, Brigad Pwoteksyon Timoun, Brigad Pwoteksyon Minè. Misye vin chèche èd. Èd li bezwen se de pwodui, de bagay ke l fè ki sòti hors du commun. Pa egzanp, misye gen de, sa a n ap gad la, se yon elikoptè misye fè. Talè m pral fè elikoptè sa woule, pa woule non, demare. Sa a se yon machin misye fè. Donk n ap prezante misye avèk pèp la la. Se kijan w rele? Wi, bonswa. Mwen rele Noël Jameson. Mwen sòti Okay, mwen gen 16 an. Ok Noël, ki kote w abite Noël? Non, m abite zòn Matisan. Abite Matisan? Wi. Ok Noël. Ki klas w ap fè? Katriyèm ane. Ok Noël. Donk, ou menm, olye ou leve nan geto a, ou leve Matisan, ou fè yon chwa. Olye ke ou chwazi pran zam, ou chwazi bay tèt ou de lòt okipasyon. Se pa vre? Non, kay moun te ye a, moun yo te konn ap anmède moun nan zòn yo, kounye a, se nan lari a m ap dòmi. Ok, ou dòmi nan lari an, men malgre w ap dòmi nan lari an, ou bay tèt ou de bagay pozitif pou fè, se pa vre? Men, bagay depi an 2017, e mwen ki te konn peye tèt mwen lekòl. Ou te konn peye lekòl ou? Wi. Ok, se bon. Donk, jodi an la, ou vin la, w ap chèche èd. Èske ou ka eseye fè machin sa? Èske ou ka eseye fè machin nan, montre moun yo sa machin nan ka fè? Bon, m fè machin nan, remòt lan fèt avè katon. Ale fò. Epi lè w fè, ou peze l pou l fè ba, pou l ale ba. Pale, ou di ak sa remòt lan fèt? Fèt ak katon. Sa se remòt la? Wi, sa e bwa plim yo. Ok. Nan pran bwa plim nan pou l fè bouton. Ok, pale fò. Sa li menm, sa ka fè l fè ni avan ni bak? Wi, lè w peze l konsa, li fè avan. Lè w fè bak li konsa, li fè bak. Ayayay. Lè w peze l kòman? Lè w peze l kòman? Lè w peze l sou devan konsa. Sou devan konsa? Lè w ale l dèyè konsa, li fè bak. Ok. E lòt bouton sa? Lòt bouton sa pou kawotchou devan, lè w vire l konsa, devan an vire. Ok, dekole, ok, ok. Sa e machin nan k ap mache la. Donk sa a se yon jèn ayisyen, li menm ki leve nan geto a, nan kè Matisan. Pou l kouri e sou 2 batri pou l. Sou 2 batri l kouri? Ok. Donk jodi a ou vin la pou moun ba w èd pou fè leta ayisyen wè ke ou menm ou gen talan, gen de bagay pozitif ou ka fè. Se pa vre? Olye pou kenbe zam, fè lòt bagay, fè nèg itilize w mal, ou chwazi bay tèt ou lòt okipasyon. Se pa sa? Wi. Donk leta ayisyen, jan nou wè a la, fè elikoptè a limen pou nèg yo ka wè. Se ti ayisyen ki gen anpil talan k ap gaspiye. Donk la elikoptè a limen la. Ok, sa va, sa va, sa va, sa va. Donk, ki kote w abite egzakteman? Mwen, lè, kounye a, e nan lari a m ap dòmi. W ap dòmi nan lari a? Wi. Ok. Kisa w fè pou manje? Nou gen yon machann, m te konn ap bay lave chodyè pou li. M te konn ap lave chodyè pou li, kounye a, jodi a m oblije di l, jodi a m p ap la, fò m bezwen. Men m te konn sere bagay sa yo kote l konn, kote m konn fouti chodyè yo pou li a. Tankou nan depo. M konnen si m ap dòmi nan lari avè yo, y ap pran lòt nèg yo ap pran bagay yo, nan m oblije mete yo nan depo. Nan chak fon lè m fè yo. Nan sa e dènye grenn nan m fè, m oblije vin la avè yo. Ok. Jodi an ou lanse yon mesaj bay leta ayisyen. Se kisa l ye? Se ou se jèn nan peyi an tankou w k ap gaspiye ki gen talan. Anpil fwa ki chwazi fè lòt wout, men ou menm ou chwazi kenbe vwa pozitiv la. Donk ou bezwen èd, ou bezwen asistans. Men si èske ou gen de moun ki pwòch avè w, ou gen de nimewo telefòn ou ka pataje avèk nou? Ou pa gen nimewo menm moun kote ou konn dòmi an, si ou ta bezwen ou ta rele w? Ou pa gen ankenn nimewo moun ki pwòch ou? Non. Kote papa w? M pa t gentan konnen. Ni manman w tou? Manman m te fè 5 pitit, li pa t ka okipe m. Gen e lòt moun. Sou kont lòt moun yo ye. Ok, raple nou non, ou rele Noël kisa? Noël Jameson. Ok, ou gen 16 an. Ok, videyo sa a nou fè l nan yon lojik pa pou n fè bòz, men nou fè li nan yon pèspektiv pou misye jwenn èd, jwenn ankadreman, paske timoun nan kou misye se timoun ki ka itil peyi a, ki pa chwazi kenbe zam, ki pa chwazi al nan gang, alòske l leve Matisan, li chwazi fè de bagay ki pozitif. Donk la, nou lanse yon anons ba Leta ayisyen, moun ki wo plase nan Leta a. Donk se jan de moun sa yo nou bezwen pou n ankadre, se pa de moun ki pral itilize avèk dè fen negatif.